se pa yon kesyon de, se sa l ye. Ou wè, sa yo e krèm dipote yè yo, sa se an gwo. Sa yo se bwat an gwo ki prale, men yo la. Apre sa, pwodui sa yo se pwodui nou pral mete sou etajè sa yo. Oke? M fin mete yo, lè fini m achte ti bagay yo, menm jan m fè shop New York la, m fè l konsa. Paske se sa ki manje m. Mezanmi, m te gon kliyan sou liy nan la ale. Se sa ki manje m. Se li k manje m. Fò m pwoteje l. Se li k manje m. Ok. Se la m fè livrezon kounye a nan ofis lan. M gon moun ki pral vin fè entèvyou la pou travay. M swete ke m renmen li, m pran li pou l kapab ede mwen paske lè m akouche m p ap ka fè bagay sa yo pou l ka jere biznis la pou mwen. Se la ki manje m. Se sa ki ban m kòb, se sa ki peye kay mwen. Se li k retire m nan mizè, se li k retire pitit mwen nan mizè. Se li k ban m souf. Se li k fè moun pa vin repwoche m sou entènèt ankò. Dechoukay bòdi tou kawòt. Ok, se li k fè moun pa joure m sou Facebook ankò. Se li k fè m pa bezwen rele yon moun pou m di voye yon pizza pou mwen pou m bay Vewonn avèk Veronica manje. So fò m pwoteje l, fò m respekte l. Ok? Fòk mwen respekte l tout sa k met manje nan bouch ou. Ke se t on fanm, ke se t on gason, e sa fè depi w wè w ap bay yon moun manje, moun nan pa respekte w, plas ou pa la. Si w wè w ap ede yon moun finansyèman, moun nan pa vle ede w, plas ou pa la. Dechoukay body lotion, 3 kawòt soup. Ok? Si w ap bay yon moun manje, moun nan pa respekte w, plas ou pa la. Si w ap peye, se ou k ap pran swen yon moun, ke se te fanm, ke se te gason. Se sèl pitit ou. Ou dwe, menm lè l pa ba w anyen an retou. Se sèl pitit ou, ou dwe nan vi sa a, menm lè ke li pa ba w anyen an retou. Apre sa, tout sa k ap ba w manje, fòk ou respekte l. Fòk ou mete men ladan l. Fòk ou mete men w ladan l, fò men w sal ladan l, paske se li k ba w manje an. Se li ki ba w manje. Fòk ou respekte sa. Ok? Se li ki ba w manje. Si yon moun pa respekte sa k ba l manje, l pa gen anyen sou tè l ap respekte. Depi w pa ka respekte sa ki mete manje nan bouch ou, ou p ap respekte moun, ou p ap respekte kay ou, ou p ap respekte tèt ou, ou p ap respekte mo ou. Paske sa k ap ba w manje, se swen sa w pran. Ou pran swen l, ou bere l, ou karese l. Ok? Ou mete nan yon relasyon avèk yon moun. Ke l te fanm, ke l te gason. Depi se ou k ap peye bil yo, depi se ou k ap met manje sou tab la, li pa respekte w, goodbye. Plas ou pa la. Yon moun ap fè yon biznis. Se biznis lan k ap ba w manje, k ap peye tout afè w. Se biznis lan k ap fè w ouvè kò w. Se biznis lan k ap ba w tout bagay. Ou pa respekte l, l ap tonbe, l ap kraze. Paske lanati pran nòt. Nati pran nòt. Oh, lanati pran nòt anpil. 3 minit 7. Ok. Fò w pa pè pèdi, fò w pa pè depanse. Si m te pè depanse, biznis mwen pa t ap rive kote l ye. Lè m di w pa pè depanse a, se pa nan al achte Gucci, Louis Vuitton, al achte radòt ki p ap itil ou anyen non. Ok? M ap pale w pa pè depanse nan biznis ou. Pa pè depanse nan.